Pa janm di w regrèt yon moun ke w pèdi nan lavi w. Sa ka rive ou panse ke se paske w pa t ba l valè. Non. Toujou panse, avan ke w regrèt yon moun ke w pèdi nan lavi w, imajine w avan kote w te jwenn li an. Paske ou te mèt te ba l tout valè ke l merite, men m panse ke menm lè w te ba l tout valè ke l merite, kote w te jwenn li an, ou t ap toujou pèdi l. Gen yon pwovèb ki di, ti kouto w jwenn nan gran chemen, se nan gran chemen ou pèdi l. Alò, m ta swete w reflechi w byen avan w kriye pou moun ou pèdi nan vi w la, panse ak kote w te jwenn li an. M pa di w pa panse avè l. Ou ka sonje l, men pa regrèt li. Travay pi di pou jwenn yon lòt ki pi bon pi devan, men pa panse ak sa w pèdi. Ok? Alright. Anpil nan yo bay kè plen.